Hello, bonjou, bonswa, mwen retounen pou yon lòt videyo. Kòm nou deja wè tit videyo a deja, avan menm ke mwen antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m di yon gran mèsi avèk tout ansyen e nouvo abòne m yo. E ou menm ki toujou pataje, kòmante, like, m ap di w yon gran mèsi. Ou menm ki pase pou la premye fwa sou chanèl la, ki pa abòne, m ap envite ou silvouplè abòne e pa bliye aktive ti klòch la lè nou poste yon nouvo videyo pou kapab resevwa notifikasyon nou yo an premye. N ap antre nan videyo a san pèdi tan, kòm nou te deja wè tit videyo a deja ke nou pale de bandi ak zam ki debake sou yon ti bis sou zòn Pòdepè kote ke prèske plis pase 30 bandi ak zam te debake sou yo, yo vyole anpil moun nan machin nan, kote ke yo menm touye chofè machin nan. M ap poste videyo a pou w kapab tande plis enfo. Aktyèlman m nan limit Basen Ble, sa vle di m apèn antre Basen Ble. Nan depatman lakay ou, depatman Nòdwès. Nan depatman lakay mwen, kote ki te fè m depite, Basen Ble Chansòlm. Wi, trè byen. Bon, antouka, m salye tout moun. Louko, gon gwo bagay ki pase la maten an, 3 zè di maten. Sa k pase? Se Brizan Nikòl. Alò, Brizan Nikòl la, se lè w ap antre Basen Ble. Tele Magazine. Se ka di w, kote gen wòch yo. Kote gen wòch yo. E ou wè Twa Rivyè kole avè w. La rele Brizan Nikòl. Brizan Nikòl, trè byen. Brizan Nikòl, ebyen. Tele Magazine. Loudman ame. Bandi wi. Bandi loudman ame, enben bloke La Princesse, otobis La Princesse ki sot Pòdepè, avèk yon ti bis, yon ti bis ki ka pran 20, 24 moun konsa ki sot Basen Ble, se bis Tilengton. Ok. E pa p yo. Bandi loudman ame bloke yo Brizan Nikòl. Alò, si w abitye nan wout la, ou konnen depi w Brizan Nikòl, ou pa ka fè wo anwo, ou pa ka fè anba. Se sa. Se yon zòn tou mens ki gen yon pil wòch. Enben bon, bandi yo kouche tout medam yo. Kouche, lè w di kouche. Bandi yo kouche prèske 30 nèg ame. Se sa m rive, moun Basen Ble bloke m depi anwo pou y ap Tele Magazine. Lè w di kouche medam yo, kòmsi vyole yo? Vyole yo, kouche yo, kouche. Oh oh. 1, dezyèmman, yo pran tout sa moun yo pote, yo tire anpil, genyen chofè ti bis Tilengton nan. Alò, Tilengton se konpayi Tony Maniga ki majistra Basen Ble. Tony Maniga, trè byen. Bon, donk sa vle di ke misye gen 2 ti bis ki fè Pòtoprens, paraît-il. Enben, se ansanm ak La Princesse, yo bloke tou lè 2, yo fouye tout, men chofè ti bis la mouri anba bal. Ah bon, yo tire chofè ti bis la? Wi, yo tire, yo tire, epi chofè ti bis la mouri sur place. Genyen yon jèn gason la, misye rele Francis Augustave, misye se nèg Basen Ble, men misye abite Pòdepè. Misye se PDG Frisco Sèvis, ki konn fè mayo eksetera. Misye pran 2 bal. Kounye a la yo te kouri ak misye Basen Ble. Kounye a yo voye yo Gwo Mòn. Aktyèlman yo rive Gwo Mòn. Tele Magazine. E y ap gade sa yo ka fè paske misye pran 2 katouch. Answit gon fanm tou ki pran yon katouch nan pye. E gen yon moun ki mouri. Epi bon, bagay la pase vè 3 zè di maten e se jis a 5 è, menm moun nan zòn nan di yo pa t ka soti twòp tire. Yo pa t kapab paske te gen twòp zam. Wi. Mesye yo tire anpil pou fè moun pè, moun pa ka soti vin pote sekou. Donk, Louko, vwala. Mentnan, se pa kounye a la aksyon sa yo ap pase lannuit. Aksyon ensekite, ou raple w E dènye fwa, se kòtèj madanm prezidan an ki te atake. Wi, se sa. Ou raple w ke gen bis ki t ap soti Mawouj. Se sa. Ke vòlè t al bare nan zòn Bèdè Moustik. Tou. Sa vle di ke Tele Magazine. Pwoblèm ensekirite a, kesyon trafik lannwit lan, Louko, il fo delege depatmantal mèt Belame pran desizyon pou pwoteje vi moun nan Nòdwès, fòk trafik lan pa kontinye fèt lannwit. A 3 zè di maten, se sa. Trè byen. Non, fòk ou klè. Trè byen. Ebyen, kontinye deba Louko, se pa posib pou nèg yo ap kite a minwi, pou nèg yo bezwen rive Pòtoprens bonè, epi. Se lè sa a, bandi, vòlè ap asasinen moun Nòdwès, moun ap mouri, moun ap, y ap kouche moun. Bon, mesye yo di m konsa, jenn timoun mesye yo pa ka kouche, yo ba yo dwèt. Kou manman! Prèske 30 nèg ame. E lè yo fin fè tout bèy sa yo, pran tout bagay y al lakay yo. Télé Magazine. Waw. Donk yo vire do yo. Donk sa vle di se 30 nèg, 30 nèg ame nan zòn sa a, li pa ka senpleman nèg Basen Ble, li pa ka senpleman nèg Gwo Mòn, sa vle di se nèg Gwo Mòn, nèg Basen Ble, nèg toupatou. Wi, moun, nèg ki soti lòt kote tou. Wi. Donk se konsa bagay la, bagay la sa. Donk antouka e m espere ke wa konprann tou, pè m atann a tout donk pou pa vwayaje lannwit. E vi ke w se nèg Nòdwès. Non, non, non la se fè apèl dirèkteman a delege depatmantal la ki pou pran yon kominike pou anpeche ke otobis yo kite Pòdepè lannwit. Bon, mesye m konprann sa. Oubyen lapolis se pran responsablite l. Yo pa vle pran solèy, yo pa vle bagay. Men koute, men i atire ensekirite. Trè byen, trè byen. Wè, donk sa vle di moun ap mouri. Kòman ou imajine pou tout nèg sa, ou pa konn kiyès ki malad, kouche tout medam sa yo, se pa posib. Se pa posib. Donk se pa posib bagay sa. Se pa posib. E raple nou e lokalite a, e zòn kote ke bagay la pase a. Alò, alò se lè w ap antre Basen Ble, se Brizan Nikòl. Ok, Brizan Nikòl. Avan w pran Jolivè. Trè byen. E se Brizan Nikòl. Kote w wè, ou pase akote Twa Rivyè. Se sa, trè byen, trè byen. Wi, mwen ki bò. Tout tèt mòn nan kote w pase akote Twa Rivyè. Wout la trè. Donk se la ki rele Brizan Nikòl. Wout la trè kwense la. Wi. Alò, pou listwa, se yon kote lontan machin te konn tonbe anpil. Wi, wi, mwen ki bò. Machin te konn chavire anpil. Télé Magazine. Madan Sara, ansyen moun Basen Ble, koze moun Gwo Mòn oubyen moun Pòdepè, se Brizan Nikòl. Se la mesye yo vin bare machin yo paske la, la enpe kwense. Wi, li kwense, li kwense, wi. Yo mete barikad, yo chaje ak zam, enben, men sa k pase maten an, jiska prezan gen yon mò, se chofè otobis elektrik. Alò ke gen yon lòt mesye ki se Francis Augustave, men ki son pwofesyonèl, se DG, donk Rico, ki se Pòdepè, misye pran 2 bal li menm, donk fanmi Nicourt avèk li. Men fòk mwen di w Louko, bagay la pase a 3 zè, se jis a 5 è di maten, moun nan zòn nan ka leve epi gen moun ki te vini, vin pote moun yo sekou. Donk lè sa, lè sa bandi yo gentan ale. Sitiyasyon an. Trè byen. Fòk kounye a desizyon pran. Télé Magazine. Otobis yo kite vil Pòdepè lannwit. Trè byen. Mèsi anpil Pè Maten tout. Donk bon sejou anfèt, bon wikenn. Kounye a Louko, si w mande m ki kote m ye, mwen gentan, pou m te pale avèk ou, m pa pase nan vil ble, m pa pase anndan vil lan, m pase akote jisteman pou m ka pale avèk ou, paske si m pase anndan vil la, ou konnen moun pral rete machin ka sa ka twouble m. Ebyen kounye a mwen nan mòn Odije, mòn Laplat, paske se Laplat m prale, m pral nan fèt yon òganizasyon, epi fòk mwen tou rive nan bitasyon papa m, nan mòn nan. Jete yon ti dlo pou mwen Pè Maten. Mèsi anpil. Bye bye, bon travay. Bye bye, kenbe la, kenbe la. Mèsi anpil. Donk vwala, se te donk Pè Maten la tout. Alò konprann ke sa nou menm nou konn ap di nan emisyon Maten Deba, madam, mesye, se de gwo verite. Donk le pays est gangstérisé. Donc la prolifération des gangs, madame, monsieur, c'est une vérité nan peyi a. E jodi an, afè gang yo, se pa sèlman fenomèn gang nan, se pa sèlman o nivo de la capitale haïtienne, se pratikman nan tout peyi a. Ok, alò imajine ke bis k ap fè transpò Port-de-Paix, anfèt, k ap fè trajè Port-de-Paix, Port-au-Prince, Port-de-Paix, Gonaïves, Port-de-Paix, donk Saint-Marc, yo deplase a 3 zè di maten. Ebyen, nan yon lokalite ki rele Brizan Nikòl, avan ou pran Basen Ble, maten an, a 3 zè di maten, donk bandi ame, lourdement ame, n ap pale de près d'une trentaine de nèg, ok, ame jusqu'aux dents, yo mete yon barikad sou wout la, se yon kote ki pratikman wout la un peu coincé, epi yo kanpe machin yo. Yo vyole près d'une trentaine de jeunes filles, manman avèk manman pitit, donk ki te nan 3 bis, yo vyole yo. Gen yon moun ki mouri sou plas, chofè ti bis la mouri sou plas, e gen plizyè lòt moun ki pran katouch aktyèlman k ap pran swen nan lopital pratikman donk ki pi pre yo. Voilà donc la situation. Madame, monsieur, cette situation sur la route menant vers Port-de-Paix, en fait, et Kafou Jòf e Port-de-Paix, se pa kounye a ke n ap pale de li isi an nan emisyon Maten Deba. la dernière victime, li manke, se te donk la première dame de la République. Sa vle di tout moun, tout moun, tout moun kapab viktim. Donk, men sitiyasyon peyi a, men nan kisa ke nou ye jodi a. Ok, e sa nou konfime l, se pa kòmsi de bagay ke nèg ap vin di nou, paske nou menm Maten Deba, nou deplase, n al pale avèk popilasyon an, nou tande. E nou menm tou, anfèt, ki se oditè emisyon Maten Deba, nou tande dan lè nouvèl, prèske tout lajounen, donk bandi, donk ap atake moun sou plizyè wout, donk nan peyi a, donk fenomèn banditism lan, fenomèn bandi an, se atravè tout le pays, madam, mesye. La prolifération des gangs, c'est une vérité pour Haïti. Kòman n pral soti ladan l, m pa konnen. Maintenant, tout simplement, il faut changer de comportement. Mwen menm, se yon nèg ki te konn abitye vwayaje lannwit, paske m pran plezi e kite Pòtoprens dèfwa plus tard, epi m ap rive kote m prale a ta. M oblije chanje de konpòteman. Donk, m oblije kounye an, se chanje de pratik, donk se vwayaje e pratikman, donk, lajounen, donk atravè tout le peyi. Mentnan, kisa lapolis pral kapab fè nan nivo sa a? Kisa gouvèneman pral kapab fè nan nivo sa a? Nou te di nan emisyon Maten Deba, wè fenomèn gang sa nan peyi a la, gade pou wè si l pa pral mennen nou vè yon okipasyon militè, ok, pou ranfòse donk le BINUH qui est donc le Bureau intégré des Nations Unies en Haïti. Paske koute, gon kote k rive la, moun, tout moun bouke, nou pap kapab ankò. Ok? Epi konn sa ki rèd la, se ke jodi an, pa gen moun ki kapab frape yon pòt. Si sa rive w, li rive w nèt. Donk, si w mouri, ou mouri nèt. Donk, si ou viktim, ou viktim nèt. Pa gen okenn kote ki kapab repare w. Donk, li vrèman difisil. Moun ki se moun Pòdepè, enben, nou menm Maten Deba, nou senpatize nou avèk nou. E se douloure, ok, pou wè ke yon manman pitit, ok, k ap kite lakay li, epi pou bandi ap kouche l devan lòt moun, ap vyole l devan lòt moun. Ou imajine, gen de moun la ki ta swete ke yo te pran bal la pou yo mouri. Vous écoutez Matin Débat. Wi, gen de moun ki ta swete ke yo te pran bal la yo mouri. Kijan yo pral fè viv avèk sa? Timoun ki pa ka, ke yo pa ka vyole, yo ba yo dwèt. Donk, ankò se yon lòt fòm de vyolans. Antouka, se trè douloure nouvèl sa yo. Se trè tris, anfèt, nouvèl sa yo, madam, mesye. Lè w wè ke nou menm, nan Maten Deba, nou oblije ap bay yo. Donk, Pierre Martin Tout an deplasman, li ale Laplat, donk, nan lakou lakay papa l, epi l al gen pou l patisipe nan yon reyinyon avèk yon òganizasyon, donk, ki nan zòn Chansòlm. Ok. E lentèvyou avèk le prezidan Jovenel Moïse, m kwè ke li klè, jodi a pa gen pèsòn moun ki ka repwoche Maten Deba anyen. Men se douloure pou m wè ke gon pakèt enbesil k ap ekri de bagay sou Facebook kont Louko Désir. On pakèt egare nou ye. Ok? Nou genlè pa wè ke se entèvyou Maten Deba k ap fè plis hit sou rezo sosyo, ke se swa sou TikTok, ke se swa sou Facebook, ke se swa. Nou pa wè sa, nou pa wè ke se entèvyou Maten Deba a avèk prezidan Jovenel Moïse k ap fè plis hit, donk, sur les réseaux sociaux. Sa vle di ke si se pa t yon entèvyou ke tout moun te gen enterè ladan l, li pa t ap fè hit sa. E se Vous écoutez Matin Débat. E se pa nan sèl radyo ke prezidan Jovenel Moïse pale. Poukisa se sèlman entèvyou Maten Deba ke w wè gen de sekans, ou wè jodi an k ap fè hit sur les réseaux sociaux? Se yon pakèt enbesil nou ye. Nou pa bezwen atake m, m di n sa deja. Dènye sekans lan se abradakadabra a. Wi, prezidan di bagay la trè vit. Li di l trè vit. Ou di abrakadabra, epi misye di abrakadabra. Misye di abrakadabra. Ou konprann? Lage. Li lage, paske se pa paske li pa konn mo a non, men li tèlman t ap pale vit, epi bagay la lage. Ok, donk se yon pakèt enbesil nou ye. Nou pa bezwen atake Louko. Ok, n ap pale de machin, machin kisa? Bon m chaje. N ap pale de kisa? N ap pale de kay. Bon m chaje. Kote yo? N ap di Jovenel Moïse ki bay yo? Egare. Nou genlè bliye m te nan mizik, Haiti Marketing. Nou genlè bliye. M gen lontan m ap fè lòbèy nan peyi a. Nou genlè bliye sa. Nou genlè bliye ke m gen lontan m ap fè lòbèy nan peyi sa. Nou genlè bliye sa.